M ap di bonjou e bonswa ak tout konpatriyòt ayisyen, ayisyèn. Se frè nou, konpatriyòt nou Jean Dely. M ap di felisitasyon e mèsi a kòmandan Guy Philippe ki pran chay imanitè pèp ayisyen an pou l mete sou do l. E m ap kontinye pou m di mèsi ak vanyan gason ki bò kote l ki se Arab la, m ap di w mèsi. M ap di mèsi a Jeantel Joseph, a Rosemond Jean, a Bob C, a Busta John, Jimmy Info, Info Bertho, Jimmy, Afa Bon TV, Bsap yo. M ap di mèsi ak tout lòt konpatriyòt mwen pa ko site non yo. E m ap di mèsi ak tout jèn gason, jèn fanm ki asepte antre lan batay revolisyon pou retire Ayiti lan sa l ye la. Mesye ki gen zam nan men nou, jèn gason ke politisyen te fin lage zam nan men nou, sonje byen, depi pouvwa a ba nou lajan, pran lajan an, apre n ap vire zam yo lan dyòl yo toujou. Pran lajan an, yo simaye zam, deja, jodi a lage tout chay peyi a sou do nou, depi yo simaye lajan an, pran lajan an, apre n ap vire zam yo lan bouda yo. Paske pèp ayisyen nou dwe delivre tèt nou. Jèn gason, jèn fanm, sonje byen, nèg yo ap ba nou lè yo bezwen nou. Men lè yo pa bezwen nou, y ap touye nou. Ebyen delivrans lan. Antre lan batay la avèk Guy Philippe, n ap jwenn amnesti, n ap viv pi byen. Tande byen, si chak jou nèg yo se lonje y ap lonje men ba nou, nou p ap janm ka viv byen. Ebyen, batay delivrans peyi a, se tankou angiz pou n al achte yon grenn pwason pote ba nou. Ebyen, Guy Philippe vini pou l delivre peyi a, lè sa a, n a pran kannòt nou, n a al peche pwason pou kont nou. Pèp ayisyen, kenbe tèt ansanm avèk Guy Philippe. Tout moun ki vle delivre peyi sa a, antre lan batay la. Paske batay la pa piti. Batay la pa piti e Guy Philippe pa ka fè l pou kò l. Mesye, mwen di l ankò, tout jèn gason kèlkeswa ou te Izo, ou te Ti Lapli, ou te Krisla, ou te Babekyou, ou te Vitelòm, Lanmò 100 jou, mesye, tout nèg, Ti Mepri, Savyen, tout nèg, tout jeneral, se Jan Deli k ap pale la. Mesye, depi yo ba nou lajan, pran lajan an, n ap antre lan batay la ak Guy Philippe e n ap delivre peyi sa a. Paske jodi a, nèg yo kraze peyi a, yo vle lage tout chay sou do nou menm ki gen zam nan men nou. Sonje byen, yo vle lage tout chay sou do nou, ebyen sa p ap pase konsa. Aprè batay sa a, n ap jwenn amnesti pou n sove tèt nou. Ann antre lan batay la, ann libere peyi a,